Zanmi entènèt, nan okazyon fèt pawas Sen Jozèf de Pemèl la, men kòman moun yo òganize yo pou yo fè yon bèl aktivite pou pawas la ane sa. Joël Kamake, bòn fèt Sen Jozèf de Pemèl, Koutwazi Kaposaj, ebyen gade yon bèl rantre e komite legliz la, manm legliz yo met tèt yo ansanm pou yo fè fèt Sen Jozèf vin yon bèl bagay ane sa. Konsa tou n ap gade jan legliz la bèl la, gade sa se bòs k ap travay. E m ap salye yon moun tankou Bertin Monpérus ki abitye gade e pataje sa m ap fè. Gade bienvenue à la paroisse Saint Joseph de Pemèl. Ebyen se konsa aktivite sa ap dewoule la, moun y ap netwaye, fè bèl bagay pou ka gen yon bèl fèt ane a nan zòn Pemèl. Konsa tou, Majistra Ronald, e moun Pemèl manke w anpil, mwen tande anpil plenyen pou ou. E n ap salye kouraj e Kazèk Chadwan mwen wè k ap fè yon mouvman la pou mete stand sou pye pou al bay yon bèl festival. E n ap di l kenbe la pou travay sa a. Jan w wè la sou kote a, se bòs yo k ap fè stand sou kote a la. Anpil netwayaj ap fèt pou fèt Pemèl la. Pandansetan n ap di w legliz la klere anpil e daprè sa m tande, se yon bòs byen koni ki fè l nan zòn Demizèn. Gade pou n wè. Bon bagay, nou felisite bòs sa ki bay bèl travay sa nan zòn Pemèl. Ebyen n ap di w ou menm ki ap vin legliz jodi a 18, pa bliye al beni nan pawas Sen Jozèf la. Kenbe la tout moun, ret tann mwen pou yon lòt videyo. Mèsi.